An kounye a yo di moun nan pou l ka aplike pou yon bagay mwen pou m vin dekouraje l. Ban m bon ti bagay Nève Derifons aprann mwen. Nève Derifons aprann mwen. Depi w wè w pa ka bay on moun, pa kraze bòl li. Depi w pa ka bay on moun, pa kraze bòl li. Si yon moun wè zanmanm li gon posiblite l ka aplike nan yon bagay, ke l aplike zanmanm. Èske lè l aplike a l ap pran plas mwen? Non. Èske lè l aplike a se mwen menm k ap aplike pou li? Non. Enben ke l aplike, aplike l. Nan kisa l aplike a deranje m? Mwen bay moun yo zòrèy yo tande. Mwen menm m pap vin, m pap vin, m pap vin mete sou pwoblèm okenn malere. E pa mwen menm k ap bay moun nan fo espwa. Men si moun nan jwenn yon ti kote, yon ti anbranchman lespwa, li ka kenbe anbranchman lespwa sa, kite l kenbe l tande. E tout sa w tande a Etazini an se yon peyi chans li ye. Moun nan gen dwa vini la apre 6 mwa la Etazini la fè l gentan bon pase yon moun ki gen dizan nan peyi a. E pa mwen k ap bloke moun. Tande sa m di w la. Mwen m pa ka kont malere. Non, non, gen moun mezanmi se mechan yo, yo rayi malere, yo pa vle wè malere. Kite malere yo pran chans yo. Kite moun yo defann yo. Wesleyèn nan se bò lakay mwen Wesleyèn nan ye mesye dam. Legliz Wesleyèn nan e bò lakay anm li ye. Kounye a 2 polisye mouri jodi a bò kafou Wesleyèn nan. Kounye a si yon nèg nan lapolis nan la di m Fernando pa gen fòmilè a, M ap voye l ba li nan menm segond lan. Anmède lemond. Kounye a pou yon nèg mande m si m pa gen fòmilè a pou m pa ba l fòmilè a. Ebyen yon mechan m ye. Kòmsi m wè se gen yon bagay li t ap regle la. Depi l te mande m fòmilè a, men fòmilè a. Ke m pa ba l fòmilè a. E pou m ba l fòmilè a menm. Anmède lemond e pou m ba l fòmilè a menm. Kounye a fòmilè a, èske li k ap ban m manje? Non. Èske lè moun nan vini m p ap ka manje nan Etazini an? M ap ka manje manje. Ebyen oke, poukisa moun nan pa ka manje manje? M pa ka ba yon moun, e pa mwen k ap kraze bòl ble l tande. Paske gon seri de moun m wè yo pa ka bay moun yo, men yo soti pou yo kraze bòl ble moun yo. M pa gen dwa kraze bòl ble malere. Jamè de la vi. Mwen se byen m vle pou tout moun. E byen m vle pou tout moun. Si lakay mwen te bon lakay mwen m tap ye tou. Anmerde le mond. Tout bon l bon ba rete ladann. Anyen tounen bay moun zòrèy yo. Hein ou di l pa bon tounen nan peyi w. Hein anmerde le mond. Pa gen anyen k fasil timoun. Pa gen anyen sou latè k fasil. Men ou manje wap manje wap trangle. Men ou manje wap manje wap trangle wi. Wi mwen depi map manje ti junior gentan manje manje a nan menm timoun. E pwoblèm ti junior sa. Depi wè w kòmanse pran premye kiyè a li gentan li gentan ouvè bouch li tou. Wi ou konte e li pou ba anvan pwoblèm m prèske ti m prèske fin tebe. Misye tou pran premye kiyè manje m. Tande sa m di w la. Èske lè nèg la vini e ti junior li ye lap manje nan manje m nan? Non. Monchè kite moun nan tande. Kite moun nan òganize l. Kounye a w gon nèg zanman m. Nèg la ap soti Vèrèt li pa ka vin Pòtoprens nan wout nòmal. Nèg la ap soti Pon Sonde, fò l ap rele devan mande kòman bagay yo ye devan an. Kounye a la mwen menm pou m ap vin di nèg la monchè, a rilaks sou kote w ye a, ret anba wa Ariel. Se pa mwen menm bon ti koze, ou wè twop te bon, tout pa bon l pa bon an. Twop voye 1400 dola ba w premye fwa, l ba w 1400 dola dezyèm fwa tande. Konbyen fwa w tande mo kwaze ame Ariel? Anmerde lemond. Bann madichon. Tout tande nou tande Trump pat bon an timoun. On premye fwa Trump voye 1400 dola ba w. On dezyèm fwa l voye 1400 dola ba w pou chak timoun yo. Ou gen 3 timoun nan Etazini. 3 fwa 1400 fè kalkil li ye oubyen 1200 fè kalkil konbyen kòb li ye. Nan child tax credit la yo te ba w la la, m kwè w te jwenn nenpòt 3500 dola. Si w gen 3 timoun zanman m, 3 fwa 3500, sa fè w nenpòt, m pa konnen non, m pa konn vye konte kòman yo rele nèg zanmi an ki ta fè 5 fwa 5 75 lan, m kwè sa fè 10500 dola. Anmède lemond. Tout tande w tande yo pa bon an zanman m. Vye pa bon sa yo miyò! Yo rele sa yo miyò tande. M prefere miyò ke pa bon. Pa bon lakay nou e pa bon sèlman ki genyen papa. Nou prefere miyò yo ke pa bon tande. M prefere miyò yo ke pa bon. Ou tande sa m di w la, m prefere miyò yo ke pa bon tande to. Wi wi. M prefere miyò yo ke pa bon. Wi wi. Kite moun nan vin gade pou je l, bay moun nan chans li. Tande sa m di w la, bay moun nan chans li. Kite moun nan vin gade pou je l tande. Wi wi. Ou tou pa renmen nou ladann. Kite moun nan vin gade pou je l. Wi wi, kite moun nan vin gade pou je l. Mwen m ka kounye a menm si w ap vin gade pou je w, vin gade pou je w tande. Ou gen dwa rive w wè e pi bon k te gen. E konsa l ye, pa pou la damou. Anmède lemond. Wi wi. Ou gen dwa rive w wè e pi bon k te gen. Manyen bay moun yo chans yo. Manyen kite moun yo viv. Nou chita la, s'emmerde dengwenn moun yo tout jounen. Ou bay moun nan 400 rezon poukisa l pap mache. Men ba l yon rezon poukisa pou l eseye. Wi wi. Ou bay moun nan 400 rezon poukisa l pap mache. Ba l yon grenn rezon poukisa pou l eseye. Ok, on grenn rezo an sifi. L ap fonksyone a on grenn nan. On sèl grenn rezo an sifi. Ou tande sa m di w la? Wi, bay moun nan on sèl grenn rezon poukisa pou l eseye. E pa chita bay moun nan 400 rezon poukisa on bagay ap mache oubyen on bagay p ap mache. Bay moun nan on grenn rezon poukisa li menm li ka mache. Alò wi, zanmi an di m Fernando, konsa w pale koze a, men fò m pale koze a jan l ye a. Si peyi nou an te bon timoun, nou ta pral vizite, fè le tour du monde, epi nou vin tounen lakay nou. Kounye a zanman m, on bagay k ap bay pa ou k Biden nan. Ou pa rele Biden, ou pa rele Bideni, ou pa rele Bidenilo. Ou pa Biden, ou pa Bidenia, ou pa Bidenilo. Se Biden ki di l ap fè koze l. Oke, pa gen pwoblèm. Tout moun ap fè politik yo, kite l fè politik yo. Men lòt moun ki gen pwoblèm nan, li menm l ap fè pwoblematik. Ou tande sa m di w la? Biden ap fè politik. Nèg ann Ayiti ki devan DGI a la, ki pral kouri achte tenb lan, ki pral devan imigrasyon pou l al bay fè paspò a, l ap fè pwoblematik li menm. Biden nan politik, li menm li nan pwoblematik. E pwoblèm li genyen. Ou tande sa m di w la? Biden ap fè politik, li menm l ap fè pwoblematik. Chak bourik ap bwè nan patiraj. Ou tande kite moun nan defann li. Kite malere a defann li. Dayè si yon moun pa anmède w tou l pa mande w, ou mèt fè yon ti kanpe lwen l. E pa tout lè non moun renmen moun, mal, e pa tout lè non. Lè moun grangou l pa anvi tande moun tou. Moun nan pa ka grangou se dezespwa w ap vin ba li. Ou pa rele Biden, ou pa rele Bideni, ou pa rele Bidenyo. Kite moun nan viv zanman m, kite moun nan viv. Wi l pa bon ok pa gen pwoblèm, ou mèt kite l, ou mèt kite l, li pa bon pa gen pwoblèm. Etazini an zanman m. Se yon Eldorado l ye pou tout moun. Donald Trump papa l e moun vini l ye. Jared Kushner gran papa l yo e moun vini yo ye. Peyi a moun vini fè bagay moun yo. Elon Musk an Afrik di Sid li soti. Mesye yo rele Elon Musk la, an Afrik di Sid li soti. Ou tande sa m di w la? Wi an Afrik di Sid Elon Musk soti. Misye pa Etazini l fèt non. Ou tande sa m di w la e pa Etazini Elon Musk fèt. Misye k pi rich sou latè. Misye e pa Etazini l fèt. Misye se Afriken li ye. Kite moun nan. Kite malere a defann li. Kite malere a chèche yon ti kote zanman m pou l wè si l a kenbe yon ti lespwa. Moun yo an Ayiti zanman m, moun yo konn rete pou yo fou an Ayiti. Nou menm nou gen chans moun pa ekri nou. Nou pa gen moun k ap kontakte nou pou mande nou bagay. Gen moun ki konn di Fernando, reponn ou reponn, menm lè se non w di m, repons ou ban mwen an gentan ban m yon ti espwa kanmenm. M di wi men se non m tou m p ap ka ede w. Li di wi m gentan gen yon espwa kanmenm. Ou se premye moun sou entènèt la m ekri k reponn mwen byen. Mwen kontan tou senpleman paske m reponn a mesaj li a. Se non m ap di l wi. Men l omwen kontan paske m reponn a mesaj li a. An kounye a yo di moun nan pou l ka aplike pou yon bagay mwen pou m vin dekouraje l. Ban m bon ti bagay Nève Derifons aprann mwen. Nève Derifons aprann mwen. Depi w wè w pa ka bay on moun, pa kraze bòl li. Depi w pa ka bay on moun, pa kraze bòl li. Si yon moun wè zanman m li gon posiblite l ka aplike nan yon bagay, ke l aplike zanman m. Èske lè l aplike a l ap pran plas mwen? Non. Èske lè l aplike a se mwen menm k ap aplike pou li? Non. Enben ke l aplike, aplike l. Nan kisa l aplike a deranje m? Mwen bay moun yo zòrèy yo tande. Mwen menm m p ap vin, m p ap vin, m p ap vin mete sou pwoblèm okenn malere. E pa mwen menm k ap bay moun nan fo espwa. Men si moun nan jwenn yon ti kote, yon ti anbranchman lespwa, li ka kenbe anbranchman lespwa sa, kite l kenbe l tande. E tout sa w tande a Etazini an se yon peyi chans li ye. Moun nan gen dwa vini la apre 6 mwa la Etazini la fè l gentan bon pase yon moun ki gen dizan nan peyi a. E pa mwen k ap bloke moun. Tande sa m di w la. Mwen m pa ka kont malere. Non, non, gen moun mezanmi se mechan yo ye, yo rayi malere, yo pa vle wè malere. Kite malere yo pran chans yo. Kite moun yo defann yo. Wesleyèn nan se bò lakay mwen Wesleyèn nan ye mesye dam. Legliz Wesleyèn nan e bò lakay anm li ye. Kounye a 2 polisye mouri jodi a bò kafou Wesleyèn nan. Kounye a si yon nèg nan lapolis nan la di m Fernando pa gen fòmilè a, M ap voye l ba li nan menm segond lan. Anmède lemond. Kounye a pou yon nèg mande m si m pa gen fòmilè a pou m pa ba l fòmilè a. Ebyen yon mechan m ye. Kòmsi m wè se gen yon bagay li t ap regle la. Depi l te mande m fòmilè a, men fòmilè a. Ke m pa ba l fòmilè a. E pou m ba l fòmilè a menm. Anmède lemond e pou m ba l fòmilè a menm. Kounye a fòmilè a, èske li k ap ban m manje? Non. Èske lè moun nan vini m p ap ka manje nan Etazini an? M ap ka manje manje. Ebyen oke, poukisa moun nan pa ka manje manje? M pa ka ba yon moun, e pa mwen k ap kraze bòl ble l tande. Paske gon seri de moun m wè yo pa ka bay moun yo, men yo soti pou yo kraze bòl ble moun yo. M pa gen dwa kraze bòl ble malere. Jamè de la vi. Mwen se byen m vle pou tout moun. E byen m vle pou tout moun. Si lakay mwen te bon, lakay mwen m t ap ye tou. Anmède lemond. Tout bon l bon ba rete ladann. Anyen tounen, bay moun zòrèy yo. Hein, ou di l pa bon, tounen nan peyi w. Hey, anmède lemond. Pa gen anyen k fasil timoun. Pa gen anyen sou latè k fasil. Men ou manje w ap manje w ap trangle. Men ou manje w ap manje w ap trangle wi. Wi, mwen depi m ap manje ti Junior gentan manje manje a nan menm timoun. E pwoblèm ti Junior sa. Depi wè w kòmanse pran premye kiyè a, li gentan ouvè bouch li tou. Wi, wi. Ou konte e li pou ba anvan pwoblèm. M prèske timoun. M prèske fin tebe. M te tou pran premye kiyè manje m. Tande sa m di w la. Èske lè nèg la vini e ti Junior li ye l ap manje nan manje m nan? Non. Monchè kite moun nan tande. Kite moun nan òganize l. Kounye a w gon nèg zanman m. Nèg la ap soti Vèrèt li pa ka vin Pòtoprens nan wout nòmal. Nèg la ap soti Pon Sonde, fò l ap rele devan mande kòman bagay yo ye devan an. Kounye a la mwen menm pou m ap vin di nèg la monchè, a rilaks sou kote w ye a, ret anba wa Ariel. Se pa mwen menm bon ti koze, ou mèt wè Trump te bon tout pa bon l pa bon an. Trump voye 1400 dola ba w premye fwa, l ba w 1400 dola yon dezyèm fwa tande. Konbyen fwa w tande mo kwaze a men Ariel? Anmède lemond. Bann madichon. Tout tande nou tande Trump pat bon an timoun. On premye fwa Trump voye 1400 dola ba w. On dezyèm fwa l voye 1400 dola ba w pou chak timoun yo. Ou gen 3 timoun nan Etazini. 3 fwa 1400 fè kalkil li ye oubyen 1200 fè kalkil konbyen kòb li ye. Nan Child Tax Credit la yo te ba w la la, m kwè w te jwenn nenpòt 3500 dola. Si w gen 3 timoun zanman m, 3 fwa 3500, sa fè w nenpòt, m pa konnen non, m pa konn vye konte kòman yo rele nèg zanmi an ki ta fè 5 fwa 5 75 lan, m kwè sa fè 10500 dola. Anmède lemond. Tout tande w tande yo pa bon an zanman m. Vye pa bon sa yo miyò! Yo rele sa yo miyò tande. M prefere miyò ke pa bon. Pa bon lakay nou e pa bon sèlman ki genyen papa. Nou prefere miyò yo ke pa bon tande. M prefere miyò yo ke pa bon. Ou tande sa m di w la, m prefere miyò yo ke pa bon tande to. Wi wi. M prefere miyò yo ke pa bon. Wi wi. Kite moun nan vin gade pou je l, bay moun nan chans li. Tande sa m di w la, bay moun nan chans li. Kite moun nan vin gade pou je l tande. Wi wi. Ou tou pa renmen nou ladann. Kite moun nan vin gade pou je l. Wi wi, kite moun nan vin gade pou je l. Mwen m ka kounye a menm si w ap vin gade pou je w, vin gade pou je w tande. Ou gen dwa rive w wè e pi bon k te genyen. E konsa l ye, ba pou la damou. Anmède lemond. Wi wi. Ou gen dwa rive w wè e pi bon k te genyen. Manyen bay moun yo chans yo. Manyen kite moun yo viv. Nou chita la, s'emmerde dengwenn moun yo tout jounen. Ou bay moun nan 400 rezon poukisa l pap mache. Men ba l yon rezon poukisa pou l eseye. Wi wi. Ou bay moun nan 400 rezon poukisa l pap mache. Ba l on grenn rezon poukisa pou l eseye. Ok, on grenn rezon an sifi. L ap fonksyone a on grenn nan. On sèl grenn rezon an sifi. Ou tande sa m di w la? Wi, bay moun nan on sèl grenn rezon poukisa pou l eseye. E pa chita bay moun nan 400 rezon poukisa on bagay ap mache oubyen on bagay pap mache. Bay moun nan on grenn rezon poukisa li menm li ka mache. Alò wi, zanmi a di m Fernando, konsa w pale koze a, men fò m pale koze a jan n ye a. Si peyi nou an te bon timoun, nou ta pral vizite, fè le tour du monde, epi nou vin tounen lakay nou. Kounye a zanman m, on bagay k ap bay pa ou k Biden nan. Ou pa rele Biden, ou pa rele Bidenia, ou pa rele Bidenilo. Ou pa Biden, ou pa Bidenia, ou pa Bidenilo. Se Biden ki di l ap fè koze l. Ok, pa gen pwoblèm. Tout moun ap fè politik yo, kite l fè politik yo. Men lòt moun ki gen pwoblèm nan, li menm l ap fè pwoblematik. Ou tande sa m di w la? Biden ap fè politik. Nèg ann Ayiti ki devan DGI a la, ki pral kouri achte tenb lan, ki pral devan imigrasyon pou l al bay fè paspò a, l ap fè pwoblematik li menm. Biden nan politik, li menm li nan pwoblematik. Gen pwoblèm li genyen. Ou tande sa m di w la? Biden ap fè politik, li menm l ap fè pwoblematik. Chak bourik ap bwè nan patiraj. Ou tande kite moun nan defann li. Kite malere a defann li. Dayè si yon moun pa anmède w tou l pa mande w, ou mèt fè w ti kanpe lwen l. E pa tout lè non moun renmen moun, mal, e pa tout lè non. Lè moun grangou l pa anvi tande moun tou. Moun nan pa ka grangou se dezespwa w ap vin ba li. Ou pa rele Biden, ou pa rele Bidenia, ou pa rele Bidenio. Kite moun nan viv zanman m, kite moun nan viv. Wi l pa bon ok pa gen pwoblèm, ou mèt kite l, ou mèt kite l, li pa bon pa gen pwoblèm. Etazini an zanman m. Se yon Eldorado l ye pou tout moun. Donald Trump pa pale moun vini l ye. Jared Kushner gran papa l yo ye moun vini yo ye. Peyi a moun vini fè bagay moun yo. Elon Musk an Afrik di Sid li soti. Mesye yo rele Elon Musk la, an Afrik di Sid li soti. Ou tande sa m di w la? Wi an Afrik di Sid Elon Musk soti. Misye pa Etazini l fèt non. Ou tande sa m di w la e pa Etazini Elon Musk fèt. Misye k pi rich sou latè. Misye e pa Etazini l fèt. Misye se Afriken li ye. Kite moun nan. Kite malere a defann li. Kite malere a chèche yon ti kote zanman m pou l wè si l a kenbe yon ti lespwa. Moun yo an Ayiti zanman m, moun yo konn rete pou yo fou an Ayiti. Nou menm nou gen chans moun pa ekri nou. Nou pa gen moun k ap kontakte nou pou mande nou bagay. Gen moun ki konn di Fernando, reponn ou reponn, menm lè se non ou di m, repons ou ban mwen an gentan ban m yon ti espwa kanmenm. M di wi men se non m tou m p ap ka ede w. Li di wi m gentan gen yon espwa kanmenm. Ou se premye moun sou entènèt la m ekri k reponn mwen byen. Nan kontan tou senpleman paske m reponn a mesaj li a. Se non m ap di l wi. Men l omwen kontan paske m reponn a mesaj li a. Moun yo rete.